Atis Tinidite m pran lari. Ebyen, e sa m renmen di w la menm. Mwen di w, ou gon kòk la te ka leve w atè a, ou poko janm ka pran lari. E medam yo gen l nan men, yo pa pataje l. Yo gen l nan men, yo pa pataje l. Mwen menm, atis, mwen menm, timidite m pran lari, gen mizè m ap pase la, m p ap pase ankò, frè. Ou ta renmen ti reklam gratis sa pou yon medam nan bay yo lage bay David la boom! Sa w tande a, 50 mil moun, 100 mil moun bezwen, wi, mwen bay. Atis, pou jan m konnen m bèl gason, lè m toutouni, si nidite m pran lari, gen mizè m p ap pase ankò non baz. M konn M konn sa! Mwen di w, nou pa nou pa medam yo, nou pa, oh, non, non. Medam yo p ap fè erè sa paske, oh, pral lage bagay David la epi sa w gade a fanm lage sou w tankou myèl. Ha! Oh, atis, m bèl anpil wi, kòmsi e nan vizaj m pa bèl gason non papa. Letènèl ban m, Letènèl ban m bote wi bòs. M sonje w ap fè yon live, w ap ba yon tiz. W ap danse pou mwen. Wi, w ap ba yon tiz. Medam yo mwen angaje. Bon, men konsèy m ap voye pou medam yo. Konsèy m ap voye pou medam yo. Lè w gen bèl bouboun, bouboun ou pran lari, li pa yon pwoblèm. Non, mwen m asire m, m asire m lè konsa, se fi k plis fè sa wi, e pa gason non dèfwa. Ebyen sa m ap di w, e tifi sa la, si pa t gon bèl bouboun la yo ta vini, men li gon bèl bouboun, e bouboun nan k fè marketing li wi. Atis, e kounyela apresyasyon m pou Tafa, m pa t abòne avè l, se apre bouboun nan mwen m abòne. Bon m di w, gen nèg ki pwale, gen nèg ki pwale nan konsè Tafa, se pou jis pou yo gade bouboun, jay nan bouboun nan sèlman y ap rete wi. Fè m konfyans, ou wè depi m wè Tafa premye reflèks mwen se sa l pral ye bòdè. Li gen bèl bouboun. Si bouboun li te lèd nou tap vekse, men li gen bèl bouboun. Atis! Tafa, ou wè Tafa, li mèt mache tèt anba wi, mete tèt li anba epi leve hee! Atis! E kounya m renmen Tafa wi. Men m pral di w tou, nan kilti pa nou an, ou wè nan kilti ayisyèn nan, tande byen, Lè Tafa kòmanse, m ap gade inosans li, jan l chante, jan l sou sèn. Se yon timoun, m gen enpresyon Ayisyen pa t menm panse l te nan plumen. Non, ça n'a rien à voir, tande. Non, non, e pou montre w reyaksyon, tande, reyaksyon moun yo gen, ou pa sipoze gen reyaksyon sa a. Se yon atis moun nan ke l ye. Li te karismatik. Tande, non, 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 tande. Moun nan se yon atis ke l ye, li gen yon vi menm jan a nou tout. Men, ban m di w, gon fason moun wè w. Se sa m ap di w kot danje a ye. Gon fason moun wè w, lè yo wè w fason sa a, e sèl fason sa a. Paske, ou mande tèt ou, bon, oke, poukisa tout bagay sa fè tout tralala sa, pa vre? Mwen, e premye kesyon ke m al poze tèt mwen. Men, m wè rezon an. Rezon an, manzè gon chante, malgre se yon chante ki ta sanble yon chante vodou, menm pwotestan renmen l. Li sot fon, pami mizik karismatik ki fèt yo, Tafa gen youn nan dènye ane yo la. Tafa gon mizik la, m pral nan lakou, nan lakou a, bwè asosi a. Menm levanjil te renmen l. S on hit li, manzè fon gwo hit bòdè. Pa pede pa deda, pa dade pa, li sou sonri telefòn moun. Pwotestan renmen l, vodouyizan renmen l. Donk, Tafa, Tafa fè katon plen ak mizik sa. Kounye la mizik sa vin bay Tafa yon fòm de senpati lakay Ayisyen. E kòm si m ta di w lè w se atis ou pa konn bay tèt ou dwèt. Bon gen moun ki bat laponyèt pase m mezanmi. Kòm si lè w se atis ou tou yon Jezi nan po krab, ou pa gen moun ou bay ti, ou pa gen ti fantas ou tou. Kòm si atis la tou fini ak lavi w. Kòm si sa yo te panse la. Kòm si Tafa pa ka bay ti woulad li. Tafa pa gen moun li renmen. M pa wè poukisa yo fè tout tole sa. Mezanmi nidite Tafa. Moun ki fèl la k mechan. Ki son kokorat. Son grapyay. Bon, mwen m pa kwè, m pa kwè. Tafa gon grenn bagay pou l fè. Pou m di w laverite, sa moun nan fè la, m pa kwè se yon mechanste yo fè li, mwen di ke popilarite tifi sa a, non, m ap di w, tande, ban m, tande, m ap di w sa ke pa fè mechanste. Ou wè lè w gen talan, talan, talan se yon gwo bagay ke l ye. Se yon ti piti ki chaje a talan. Kote w ka bare talan? Brother, e pa bare l bare l men moun nan fè, tande, entansyon an movèz. Pibliye nidite yon moun ki ba yon bagay sekrè, kèlkeswa moun ki fè l la, fi ou gason l mal fè l. Men, ou konn yon bagay pou konnen tou, David, lè ke ou son moun, gen de pozisyon ke w ye, gen de bagay lè ou rive sou, fò w konprann yo wi, gason m. Fò w konnen ke fò w te atann ou wi. Non, tande, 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 sa se dimansyon yo ye. Gen bagay se apre nidite l li pral pran dimansyon sa. Gen bagay, ou wè, gen wotè l pral rive la, ou wè la kounye la, li fèk fanm la. Li fèk fanm because pou l pase trajè sa, gen moun, gen pakèt moun k ap plis wè l mal ke byen. Pou fè ekilib entre le mal et le bien, donk la l pral ba l matirite. Mwen m se konsa mwen wè l, c'est mon point de vue. Men apre kounye a, Tafa gen pou devwa mete sûreté. Paske bouboun sa pral atire ni fanm lakay li, bouboun sa pral atire ni gason lakay li, paske gen bouboun bòdè. Son ti kò, tande son ti kò gon on latriye bouboun menn. Bouboun nan donbrèy dò. Imajine w milyonè, kòman m prale Tafa la m fout l on Bugatti, bagay jis pou m wè bouboun sa bòs mwen. Men jiska mentnan m poko janm jwenn yon nèg ki pa satisfè non de bouboun nan, tout nèg kontan de bouboun nan wi. Èske m mèt di w m pa pataje l depi lè m fin gen l m pa pataje l ak pèsòn patnè m? M santi m ta mache delete li sou telefòn tout moun pou e mwen sèlman k ga fè m wi bòs mwen. E m pa pataje l a bouboun manman m non bòs mwen. Yeah! Kòmsi, men kounyela, ki moun tankou, kiyès mwen, bon kounyela, ou pa, plis matirite m gen la, e pa apre bagay manman pitit sa la, kiyès moun k ap sou rezo sosyal ki pa pran frap? Dayè Ayisyen pa renmen wè w ap mennen. Ayisyen pa renmen wè moun ap pale de ou. Kòmsi pil matirite m vin gen la, e pa apre dam ki di l manman pitit mwen fin fè tout sa l fin fè yo la? Chak semèn bagay la ap refè sifas. Sa yo vin ban m plis matirite. Avan yè m fè yon zanmi m malonèt. Ki pran pòz zanmi m, kòman pou w di w zanmi m epi w ap voye bagay ou konnen ki ka deranje m? David, ou son nèg m ap swiv. Si w bon zanmi, fò w konn sa k ka fè m byen ak sa k ka fè m mal. Ou son nèg m ap swiv lontan, hein. M ap swiv ou depi lè w ap fè live, w ap montre w menm kòman w viv an Frans. Ok? E depi lè sa a, M ap di w, okòmansman, m pa t konprann mesaj ou an non. E m di, bon, poukisa misye ap fè live sa yo? A wè? Aprè, lè m vin ap tande w, m ap tande w, m di, waw! M di, wè, mesaj misye ap pase a se yon mesaj ekstrèmeman enpòtan. W ap montre moun travay se libète nou, whatever sa w ap fè an, se pa w. Non, depi se sa k ka met kòb nan pòch ou fè djòlè pou li. E lè sa m di, waw. Ou wè sa, e mwen ki envante l pou Ayisyen. Tout Ayisyen. Non, paske mwen menm m ap di yon bagay. Mwen menm se yon nèg ki fè, bon, m se yon nèg ki bay jounal a 4 è, 3 è di maten, gwo fredi, m ap bay jounal nan peyi moun isit, men m pa t ap janm di moun m ap bay jounal. M se yon nèg ki fè sekirite m rèd rèd tou. Ou konprann? Brother, nèg pa pè moute y ap kondisyon. Ou retire yon dòz de konplèks tou, son pil gason. Atis Laplanta pa pè moutre moun kounya l ap kondi tyòk. Damako pa pè moutre l se li se li se gardyen nan yon pak. Fòk te gon inisyatè. Mwen menm a tout volim talan m nan, okontrè m bezwen pi wo toujou pou m fè pi vye djòb sal. Ou wè lè m ap fè bèl djòb m pa mete yo sou rezo sosyal. E lè figi m sal a poud, lè m yeah! Paske kisa sa deranje davwa ke m ap fè kòb? Dayè m awogan, mwen frekan m pa mande moun. Mizè m pou kò m. Atis, m konn pral nan yon randevou m pa gen 5 ewo pou m achte yon pas, yon kat, yon kat ticket bagay wi. M anndan Lafrans lan la m konn fè 3, 4 jou m pa gen manje non. M pa gen moun non pou mwen al rakonte sa. Mizè m pou kò m. Lè w se gaton ou pa manje. Gason pa mande. Lè w se gason, gen yon laj ou rive, ou gen matirite, se chache w chache manje. Ou pa mande moun manje. Li fè lèd pou w se gason pou w ap mande manje. Dayè, li fè lèd lè w se gason, manje ap separe nan yon kay pou w pa kontribye. W ap manje ak ki kè w manje? An w vini w ap bèdè antre nan yon kay, w ap leve gode ji met nan djòl ou konsa, epi e pa ou k bay li, ou pa santi w yon ti vòlò ye wè si nan kay la? Grangou misye ye! Antouka, m te kontan pale avè w, men m pral pran yon lòt moun, m ap ba yon lòt moun. Wè si se tout plezi w cheri. Ban m di w, mesaj yo rive sou anpil jèn. Ou se yon modèl, ou se yon atis, ou gen yon kòd vokal ke tout moun respekte. Dayè, ou gen youn nan grenn mizik la k ap mache sou kanal la la. Peyi moun pa peyi pa mwen, lakay m ap tounen. Depi Ayisyen sonje lakay yo e li ye pase papa. Premye mizik sa k ap mache nan moman an la, ok. E li l ye wi. Remix entèpretasyon, ok. M te gentan, m te gentan, m te gentan, m te gentan. Vwa. Yon atis se yon, kòman, kòman moun ki wè avan yo te gentan predike istwa la. Yon atis, yon atis se yon pwofèt nan sosyete. Yes, ou wè, ou wè, gen yon lòt fwa m te pran mikwo nan klas, ale. Si tout moun ekri klas, klas. Si tout moun ekri klas a Lyon, y ap tande ke m t ap enpwovize. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. Si nou envesti lakay, nou pa pral Santo Domingo pou n al koupe kann. Al, al gade, excuse moi, ale gade sou YouTube. Mwen konn track la monchè, track mwen l ye ah. M te gentan chante sa. Si tout moun la ale sou YouTube, yo ekri klas David B a Lyon. yon jeans blan, yon sentiwon mawon, yon soulye mawon. Donk mwen te gentan chante sa. Mwen te di, Si n envesti lakay, nou pa pral Santo Domingo, nou prale lakay, non, ann fè konbit pou, ann fè konbit. M te repete mo konbit la. Je sais pas, m pa konn kot bagay sa te soti non, rantre a konbit la. Mwen te di l wi. Nèg lakay yo ye. Èske m te di l? Tande, Ou gen pou vin America, lè w vin America e lè sa w pral wè. Ou gen yon ekip moun k ap tann ou la. Pa twò lontan non, la m gentan, ou wè la kou la e lè w vin America ou pral wè e valè atis yo. Yeah, non, m kòmanse ap aprann because anything, mwen somebody anyway. Yo, m pral pran lòt moun, m te kontan pale avè w osi. Mwen menm tou Derrick, kenbe la gason m. Lanmou pou ou, lanmou pou ou grandèt. Menm love la, menm love. Paske w se atis vinil dou kolangèt manman w David B epi kou di l kolangèt manman oh oh misye pa yon atis lap joure. Misye pa yon atis, gade l joure manman m, epi. Se ta okipe w a 2 pitit ou yo, si papa a son vagabon David B son sansal ki pa okipe pitit li. Kounye a lè w pran lavi, son pakèt bagay map moutre w ki ta ka yon issue de secours pou timoun nan. Si w gon mari, mari a ta ka okipe w a tou lè 2 pitit yo si l gen youn avè w plis Deborah. Kounye a kama ta pral frape David, kòm ou vakabon sansal, kòm ou sangwen. Men ou prefere fè moun pou pitit san panse a konsekans pitit fi a man. Se sak deranje m. Tande, m pral Ayiti. M pral Ayiti. M rele matant ti pitit la, m di al chache ti pitit la Pòtoprens mennen pou mwen. Ou wè se yon papa k pa gen volonte? M ap fi yon timoun. Pandansetan gen kidnaping, mwa k fin pase a, 2 mwa pase m joure manman Izo. M pral Ayiti, m pa vle moun konn si m ap vin Ayiti. M al Ayiti an kachèteman, sa pa anpeche m rele matant lan, m di l m ap Ayiti tèl, m ap Ayiti 10 out wi. M ap Pòtoprens, m ap veye pou m wè si gon ti pasaj Matisan, al chache ti pitit la pote ban mwen. Ou wè s on moun m ap abandone? Esther, en me connaissant. Non, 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 non. Hein? Si, paske w te gen dwa Ayiti, ou pa menm kite l konnen si w la menm. Peyi an pa bon non, m rele matant tifi a. M pa pase pa manman an non, m konnen yon ti visye l ye. M rele matant lan, m di, al Debora pou mwen. Y al Debora. Et elle est venue? Bien sûr que oui. M ba l kòb. M te voye deja. Egzijans l ap fè m wi, m di bon m p ap voye ankò. Kounye a w mèt al sou Facebook. Pandan m pa t ap travay la, w sonje peryòd m p ap travay la, m fè 2 zan m p ap travay la. Moun pa konn afè m. M ap tann papye, papye poko ka tonbe, kowona tonbe, m pa gen anplwa. Hein, ou sonje peryòd difisil sa yo? E nan peryòd sa a li ban m bwa mare a wi. Malgre sa m fè ti emèjennsi. M gon lòt patnè sou Facebook la la k bon patnè m ki voye yon kòb pou li anba a. Misye pa vle m site non l. Patnè a voye kòb la pou li, li pa konn si e patnè m li ye. Li di m pa gen Alò li pa di w. En en. Men m konnen. Patnè a di m l ap fè sa. M di oke, patnè a voye resi moutre m, li voye kòb pou li. Kòmsi se yon biznis manzè vle fè. Tu vois? Donk, malerezman, si m gon bagay m ap di de sa m tire kòm leson, kòm se jèn gason, mesye pa kite kòk nou mennen nou menn. Bon, David, tu sais, m gen dwa rele w aprè, m gen dwa ba w konsèy pa m antanke fanm, e Non, m pa nan konsèy sou bagay sa. Konsèy la, konsèy la n'est rien de d'autre que, pitit la. Ou konprann? De que, pitit la. non, m pa gen anyen. Paske elle est pour rien. Elle est pour rien. Jan w te kòmanse. Wi, on sèl, non, on sèl bagay, non, on sèl bagay. M klè sou li, m p ap pran de chemen. M p ap pran de chemen. On sèl jan. Ban mwen l. Toutotan l nan men manzè m p ap fè anyen. Paske moun sa a pa ka fè edikasyon pitit fi sa a.